Bonjou, bonswa, sa depan kote nou ye a. E jodi a, se yon gran plezi pou mwen pou m pote ti videyo sa a sou chanèl mwen an. E avan mwen kòmanse, m ap di nou, timoun, èske nou konnen timoun gen anpil chat mimi myaw k ap veye byen 100 swe? Sètadi, ou menm ki gen chanèl YouTube ou la, ke w ap redi pou chanèl YouTube ou pou gen 1000 abòne, pou monetize l. Epi gen yon pakèt chat mimi myaw ki la, k ap veye depi w bay, ou kite pòt ou ouvri, epi yo pap, yo antre, yo pran chanèl YouTube ou a. Sa vle di, m gen yon ti videyo la timoun, ti videyo sa m lage la timoun, m lage l pou nou, pou m montre nou kijan pou nou sekirize chanèl nou, pou nou mete kadna sou li byen di. E menm ke moun nan ta jwenn kòd sekirite e kont nou, kont YouTube nou an, li pap ka fè anyen avè l, li pap ka fè anyen, anyen. Fason ke videyo sa ke mwen lage a la, m pral montre nou kijan pou nou sekirize chanèl nou an, timoun. E n ap sezi wè sa, timoun. E m konnen nou pral abòne chanèl mwen anpil, anpil aprè lè nou fin gade videyo sa. E n ap renmen travay ke mwen fè a. Like, epi pataje, fè bèl ti kòmantè pou mwen, timoun. Paske se yon bèl videyo m lage pou nou. E m pran san m, timoun, pou m fè videyo sa, pou nou konprann li byen, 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 byen. Ok? M pa rete anpil, timoun, n ap antre nan videyo a. Ok? Ann ale. Epi timoun, nou wè la, timoun, nou nan Google la. Flèch la di nou sa, n ap antre nan Google. Lè w fin antre nan Google, timoun, ou wè kote flèch la di w la, w ap ekri account. Bon. Ou wè la, w ap ekri account. account.google.com. Ou wè lè w fin ekri account.google.com nan, ou wè l parèt la, w ap voye l ale. Lè w fin voye l ale, timoun, l ap parèt konsa. Kounye a, flèch la di w konsa, w ap klike sou, w ap klike pou kab chanje, pou mwen chanje kont, e sou sa mwen pral fè la, sou kont mwen pral fè l la. E sou kont sa m ap fè l, m chanje l, pou m ap chanje l. Nan lè l vin parèt sou sa, timoun. Wè kijan l parèt sou la, timoun. Flèch la di w avanse pou w al kote. W avanse la, ou ap antre nan sekirite. Lè w fin antre nan sekirite, timoun, wè. Sa vle di la flèch la ap di w, talè flèch la pral di w desann. W ap desann. W ap desann toujou. W ap desann toujou. Ou wè la, timoun? Ou wè kote ki make validasyon an de etap la. Se la flèch la pral di w sa la. W ap klike la. W ap desann. Flèch la di w ap desann. Ok. Ou wè lè w rive la, timoun, yo di w, ou wè kote flèch la di w la, saisir votre mot de passe et le code de validation unique qui vous a été envoyé sur votre téléphone. Nou wè la? Epi anba, dezyèm flèch la pral di w sa ankò. La, dezyèm nan di protéger votre compte des intrus. Yo di w, même si un tiers obtient votre mot de passe, ce n'est pas suffisant pour se connecter à votre compte. Abi, timoun, sa fè nou m ap ba nou, sa paske imaj la parèt piti, m pa ka wè l byen. Lè kounye a la, l ap di w kòmanse la. Lè w klike la, timoun, ekran ap vin parèt konsa. Wè, se la ou pral ekri modpas ou a, kont ou an. Nou ap ekri modpas ou a, m ekri modpas la, m bare l pou moun pa wè. Lè w fin ekri modpas la, kounye a, timoun, w ap tounen. Ok. W ap peze l la. Lè w peze l la, flèch la di w sa. Donk, kounye a la, l parèt konsa. La w ap desann, timoun. Ou wè sa parèt la, la di w sa w ap anrejistre. Men m anrejistre modpas la pou m pa pede antre l. Epi w ap peze la. Lè w vin antre la, timoun, ou wè la, w ap ekri nimewo telefòn ou. Sa vle di si se nan peyi ou ye a. Ou konprann? La, se nan Repiblik Dominikèn, m ap mete se nimewo Repiblik Dominikèn, m ap mete Repiblik Dominikèn, nimewo Repiblik Dominikèn. Ok? Lè l parèt konsa, m klike la. Ou wè la, m desann anba pou m montre nou. Yo di w si se pa SMS oubyen pa apèl telefonik. M ap pran l pa SMS. Ok? La, m ap antre nimewo a la. M pral antre nimewo a la. M antre nimewo a la, timoun. La, m ap tounen. Epi m ap desann. Ok, m ap anvwaye l. Nou wè li, timoun? Trè fasil. Ok, ou wè la, y ap voye yon kòd konfimasyon pou nou sou nimewo a, e la nou pral ekri kote flèch la sot di nou an sa la. E la nou pral mete l. N ap tann, timoun. Ok, la wè, men m ekri kòd de konfimasyon an. Ou wè m ekri l? Ok. La n desann, n ap voye l ale nan swivan. Sa vle di la timoun, lè nou fin fè sa la, kounya la, n ap tou valide li an 2 etap. Ok timoun. La, n ap desann, nou fin valide l, n ap desann kounya la timoun. Men timoun, gon ti bagay ki di nou timoun, fò nou, n ap gen yon kòd. N ap desann pou l montre sa n ap di nou an timoun. N ap desann pou montre nou yon bagay. E li ki pi enpòtan. E li ki pi enpòtan timoun. N ap desann pou m esplike nou sa. N ap desann toujou. N ap desann timoun. Pli enpòtan, sa pi enpòtan. Ou ka fè tout sa w fè yo, sa li, depi ke ou pa gen kòd sa yo, e kòmsi ou pa t fè anyen timoun. Ou wè, w ap desann toujou timoun. Trè enpòtan timoun. Ou wè la, li pral montre la, ou wè, li make kòd de sekou a, ou wè. W ap desann, w ap fè yon ti monte l toujou. E se li menm, depi w antre bagay ou, l ap mande w nimewo telefòn, si telefòn ou ta pèdi, si nimewo telefòn ou ta pèdi, sa l ta bloke, se avè l, san w pa gen nimewo telefòn nan, ou ka fè tout sa w gen bezwen. Ou wè la timoun? Make kòd de sekou. Flèch la pral di w la, w ap klike la. Sa vle se li menm timoun, si telefòn ou ta pèdi, si w pa gen nimewo telefòn ou, y ap mande w, kòm ou pa gen nimewo telefòn nan, antre kòd de sekou a. Si yon lòt moun ta sou kont ou tou, y ap mande l sa tou. W ap klike la. Lè w klike la timoun, wè, 2, 4, 5, gen 10 kòd timoun. Yo ba nou. Wè, kote ki gen ti kadre yo. Wè m bare yo avèk pwen bagay ble a. Gen 10 kòd la timoun. Si yon moun konekte sou chanèl nou, li konn kòd sekrè nou an, epi li konekte sou li, kounye a, y ap mande antre nimewo telefòn, menm ke de moun nan gen nimewo telefòn, menm moun nan gen nimewo telefòn, l ap antre nimewo telefòn nan, men y ap di y ap voye yon kòd sou nimewo telefòn nou an, la de moun nan menm p ap gen nimewo a, pa vre? Kounye a sa k ap fèt? Y ap di moun nan sa, enben, itilize yon lòt fason. Kounye a la, moun sa li menm, li p ap gen kòd sekrè sa yo. Sa vle di, li p ap ka fè anyen sou chanèl ou a, menm ke li gen kòd sekrè, li p ap ka fè anyen. Sa vle di, ou menm tou, si w ap konekte sou yon lòt chanèl, ou ka fè esè sa tou, al konekte sou yon lòt telefòn pou wè, bay nimewo telefòn nan, fè kòmsi ou pa gen nimewo telefòn nan, w ap wè y ap di w, ebyen, kòd de sekou sa ou te genyen yo, pran youn ladan yo. Sa vle di, ou menm la, ou sipoze ekri kòd sekrè sa yo nan yon kaye, swa nan achiv ou, ou pa konn konnen. Pou ke, si tout fwa ke telefòn ou ta gen yon pwoblèm, nimewo telefòn ou ta gen yon pwoblèm, swa ou anrejistre kòd de sekrè, swa ou fè sa ke ou fè ou sekirize chanèl ou a, si ke nimewo sa ta pèdi, kounye a la, w ap kapab fè sa. Ak kòd de sekrè sa, ou p ap bezwen nimewo telefòn nan. Ok timoun? Timoun, depi nou fè sa sou chanèl nou, timoun, nou mèt trankil, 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 timoun. Nou p ap gen anyen. Pa gen okenn moun ki ka fè anyen avèk chanèl nou. Ok? Sa vle di, m pran san m pou m fè ti videyo sa trè, trè klè pou nou. M pa moun k ap kouri, k ap ba nou move videyo, ou konprann? Silvouplè, si nou renmen videyo sa, silvouplè, like, pataje epi abòne avè m silvouplè. Bèl ti kòmantè silvouplè. Mèsi.